Kèk bagay ou pa ka fè lè w nan yon relasyon serye. Ou pa ka fè sa w vle, sa w pi pito, oubyen lè w vle, lè w deside, san ke w pa konsilte moun ke w avè l la. Like, baby, ann fè yon lojik. Ki sans ou wè sa t ap genyen si ke tout sa m ap fè, m fè l pou enterè pèsonèl mwen? Imedyatman ke m santi sa m ap fè a l ap satisfè ego m, m santi ke l ap bon pou mwen, m santi ke m alèz ladan, m jis fè l san ke m pa kyè de enpak sa ka fè sou relasyon an. Donk, imedyatman ke ou nan yon relasyon serye, ou nan yon relasyon avèk yon moun, donk, si w ap pran yon desizyon, ou pa vin pran desizyon pou kò w ankò, ou jis pran desizyon pou nou de a paske nou fè yon ekip. Yeah, m dakò avèk sa w di a, wi, wi. Epi imedyatman kòmsi w ap aji selon sa k bon pou ou, sa w pi pito, se kòmsi w vin selfish nan relasyon an, epi, you know, emosyonèlman, sa ka aji sou patnè w. Yon lòt bagay ankò, baby, m santi ke ou pa ta sipoze fè lè w nan yon relasyon serye, se flirting. Yep. Ou pa ka, se swa nan travay oubyen nenpòt kote w ye a, w ap flirt ansanm avèk lòt moun. Lòt moun, yep, exact. E paske, paske patnè w lan pa ka wè w, oubyen li pa nan menm espas ansanm avè w pou panse sa w ap fè a, li jis oubyen li bon pou fè. Jis paske moun nan p ap konnen. Yeah, yeah. Paske pou mwen menm, m santi imedyatman ou gentan mete tèt ou nan kad sa, ou pa yon moun ki onèt ansanm avèk tèt ou. So. W ap pale, yeah, exact. Moun w ap flirt ansanm avè l la, e kòmsi ou vin ba moun nan pwoblèm emosyonèlman tou. Ou konprann? Paske ou menm ou gendwa gentan konnen nan tèt pa w, you just flirting. But moun nan li menm, ou konprann, li tonbe pou sa, li pran abitid. Yeah. Li, so, yeah. Ou ba moun nan espwa tou non sa. Yeah. Yeah, that's not good. I mean, si ke ou nan relasyon avèk yon moun, poukisa w ap ba yon lòt moun espwa? Yeah. Like, that's not good. That's not good. Oubyen w ap flirt ansanm avè l. Epi menm ke moun nan ta konnen w nan relasyon, imedyatman li ta konnen w nan relasyon epi w ap flirt ansanm avè l, li tou pèdi respè pou ou. Yep. So, yeah. Flirting, no good. Yon lòt bagay ankò, bebe, si ke w ap fè yon relasyon serye ou ta sipoze evite, ki se bay twòp aksè avè w. Kòman fè, antanke yon moun ki nan yon relasyon, e ke ou avèk yon moun n ap bati, nou gen pwojè ansanm, e ke pou tout moun gen aksè avè w, oubyen pou nan tout jan de aktivite ou nan tout pwogram, san ke moun nan pa menm avè w menm, ou tout kote, sa vle di kòmsi ou nan inbox tout moun. I mean, sa se, mwen se sa se yon etap nan lavi, lè w te teenager, ou t ap mennen yon de seri de vi, men gen de vi ou chwazi antre ladan ankò, gen bagay ki pa mache. Like, yeah, m panse kòmsi li enpòtan pou prezève tèt ou. Donk, m pa di w pa pale a moun oubyen pa gen zanmi, men gen de bagay m panse ki ou sipoze evite antanke jèn fi oubyen jèn gason. Ke sa, wi, m dakò avèk sa w di a. Antanke yon jèn fi oubyen jèn gason, m santi kòmsi ou ta sipoze gen boundaries. Exact. Ou konprann, tout moun gen limit yo. Yeah. Epi sa gen pou wè ansanm avèk respè tou. Imedyatman ou fè sa, tout moun, ou nan inbox tout moun, oubyen ou tout kote, kòmsi ou disrespect partner w lan. Yeah. Yeah. So, jan nou di a, baby, you gotta set boundaries. Yep, exact. Anyway, se sa nou te pote pou nou, guys. Bye, à la prochaine.